Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Se Derose Lancy ki antre lakay ou pou yon nouvèl videyo. Jodi a nou vin pale ou de 6 atis. Nou pran 6 atis pou nou fè yon match. Nou kòmanse match la nan demi final. Ok. Nou kòmanse match la nan demi final la, ke nou pral pran 6 atis sa yo. Atis ki jwe wòl pès la pi byen an. Ou gen pou vote pou aktris pou la. Moun ki sak pase yo ap gen 3 pase, ap gen 3 elimine. Nou gen 3 k pral nan final lòt semèn, final la ap fèt. Nou mèt branche. Premyèman, nou pral pase avèk premye atis lan ki se aktris Vava. Aktris Vava jwe nan J'ai un choix de vie. Nou wè sa l ap fè la la pase nan J'ai un choix de vie. Nou ka wè sa. Sa e nimewo 1 nou prezante w la. Nimewo 1 an. A tout a ti laj sa ki ta fè moun pase mizè. Gadon Vava mesye. Dezyèmman, dezyèmman nou pase avèk aktris Carmen. Aktris Carmen, li jwe nan Elle a tout gâché. Nou wè sa l ap fè manmi Toutoun pase. Li vann kay, li lwe kay manmi Toutoun, li fè manmi Toutoun ap dòmi nan lari. Carmen. Twazyèmman, aktris Christoo. Christoo ki jwe nan Li Dominem. Nou wè sa l fè nan maryaj Patricia. Li kraze maryaj la. Mèt Fanfan. Li kraze maryaj la. Katriyèmman, nou pati. Nou pati katriyèm. Darline. Darline ki jwe nan J'ai un choix de vie, li jwe nan Elle a tout gâché. Nou wè jan l ye, nou wè jan l pès. Darline son atis ki pès. Wi, wi, wi. Dood ki jwe nan Le Secret, ki se senkyèm atis nou prezante w la, ki pès. Ou gen pou vote pou atis pa w la. Nou pral lanse yon, nou pral ba yon ti videyo talè, e pou nou prestasyon tout atis sa yo. Ok. Nou pati pou sizyèm nan ki se Tesia. Tesia ki jwe nan ki te jwe nan Òfelin, Òfelin fini kounya, e kounya li nan Elle a tout gâché. Nou wè jan Tesia pès. Nou pral prezante w yon videyo. Chak atis sa yo. Ba w. Pastè, met bag la. Met bag la, pastè. Wè ou menm madanm, bral manje w. Mare sa w pa t ka fè. Mare. M te pale nou. M te di nou son ti pèlen li ye. Jea, sa w vin fè la? Jea. Dat m ap tann ou la e kounya w parèt? Dat m ap tann ou men fucking chat maryaj ou a! Ou genlè pa konnen ak kiyès w ap marye la? Enben cheri e pa kouzin. A fanm w ap marye la! Jea! Pa istwa w! Sa w vin chèche la? Pou Fadaël mwen prè pou tout. Ebyen jodi an se dènye jou m pye sou tout. Ou prè pou sa? Bravo! M wè w gen fòs toujou. Se byen. N ap fè l? Ap vini peche m. Oh, tu sais. Oh. M pa di w ret nan, m pa di w ret nan patiraj ou, hein? M pa di w ret nan patiraj ou. Ou te janm ka afwonte m, mwen menm Christia. Sa ok, ou dil sa, sa manman Lala pral fè pou ou? Manman Lala pral mennen w lekòl? Manman Lala ap achte bèl rad pou ou menm jan mwen m achte bèl rad yo pou ou? Hein? Ou merite lanmò! Ou merite lanmò! Poutèt sa m ap di manmi m sa pou l tye w! Humm bon ou menm a manmanm kap pede fè lala pase mizè m pa janm mouri e men menm ki pral mouri anverite wap mouri anvan. Map mouri anvan? Wi. Na wè kiyès kap mouri an premye. Bon ou konnen, ou konnen m pa janm kache pou moun. Kot bout dwèt tifi an? Menm si w pi gran, ou panse m pa ka derespekte w? Sa wap di m la? Sa map di w la? Ou byen konn sa map di w la byen. Sa ok, ou di l sa, sa manman Lala pral fè pou ou? Manman Lala pral mennen w lekòl? Manman Lala ap achte bèl rad pou ou menm jan mwen m achte bèl rad yo pou ou? Hein? Ou merite lanmò! Ou merite lanmò! Poutèt sa map di manmi m sa pou l tye w! Humm. Bon, ou menm a manmanm kap pede fè Lala pase mizè m pa janm mouri, e men menm ki pral mouri. Anverite wap mouri anvan. Map mouri anvan? Wi. Na wè kiyès kap mouri an premye. Bon, ou konnen m pa janm kache pou moun. An, ou gen rezon vre wi. Gade, m pral resevwa l ak kèk kout bwa. Tann mwen, m pral pran kout bwa. Gade, wè jodi a, m jwenn. Fè vit. Rantre! Nan lari an tou? Ou mare konplo avèk pitit gason w. Li gwòs mwen. Pitit fi w derespekte m. Ou derespekte m. Ou frape bidon dlo nan figi m. Tout sa yo m pa t ap fè w peye l. Ou voye m menm nan prizon. Donk menm jan m viv nan lari an, ou ka fè kèlke tan nan lari an tou. Li pa anpil, petèt twazan. M te sipoze ba w plis tan. Omwen senkan t ap fè w plis plezi. Non! Pa fè sa. Ok. Deplase! Ok, nou sot swiv 6 prestasyon 6 atis sa yo, kounye a nou gen devwa pou nou vote nan yon kòmantè. Pou nou kòmante pou n di ki atis ki jwe wòl pès la pi byen. Pa bliye rezilta ap bay jedi. Abòne ak chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo nou lage. Mèsi.